M ap jere sa dousman. M di w chita. Ou vle konn ki kote pou sere? Ou vle konn ki kote pou sere? Sere la. Sere la. Kalme. Kisa w ap fè ou menm? Mwen menm bon ki pou m ap jere sa. Paske gon bagay ke m etidye, m etidye la baraloji. Sa vle di ke lè yo bare m, m konn kijan pou m soti. M etidye, bon kèlkeswa blan ki ta vle vin pran kou a, m ap bay kou a. Poze tèt frè. Ok? On sèl bagay. L ap ouvri pòt lan la a. Ok? Rete chita. Li pa bèl si li jwenn mwen la, Bicha. Li p ap jwenn ou. Ok? Pa fè bri. Bon, men m chita la, li p ap jwenn mwen. M di w pa fè bri. Ok? Ok? Pòt la pran li kouvri, depi w tande m di w go, w ap go. Ou tande? Poze cheri. Sa se mèt la kla, cheri. Pa gon sitiyasyon m p ap soti ladan, wi. Posando, baby. Tu vas wè. Ah, calme-tu. Surprise! Surprise? Tanpri souple mwen Bicha, pou fèt mwen pa jo. M tande w di go, sa k go a Bicha? Ok la, ok la. Surprise! Kot surprise la Bicha? Chèche l w ap wè l. Bicha m pa nan rans avè w depi Chèche l w ap wè l! M gen 15 a moun nan fèt mwen pase l pa janm ban m anyen m tande sipriz. Chèche l w ap wè l! Kot sa k sipriz la Bicha? Chèche l w ap wè l! An, ti valiz sa a? Kite sa, e sa m rakonte w la, ou lonjez twòp. Se yon bagay m achte pou ou pou anivèsè w, pou ane pwochèn, ou nan 1 an. Bon, w achte l pou anivèsè m nan 1 an, w kite l la san ouvri. Men sa w te bezwen wè anvan lè? Ah, Bicha. Kite valiz la la, yo di w. Chita twa, chita twa. Kounya w gen pou wè kèk fi wi ki moutre w sa pou w achte. M konn achte. Gad sa w ban mwen yo san non. Chita twa. Oh! Epa w gen de vè popcorn e fèt? Depi w wè de vè a, se de vè a gonde. Kòman de vè gonde?